Bonjou, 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 bonswa tout moun. Kòman nou ye? Se Saint Louis Les pou yon lòt videyo. Nan videyo jodi a, mwen pral montre w kòman w kapab fè pou w li yon mesaj WhatsApp ki siprime. Sa vle di yon mesaj yo voye pou ou sou WhatsApp e moun nan siprime l. Donk m pral montre w kòman ou kapab fè pou li mesaj sa. Dakò? Pou sa, nou prale sou Play Store. Ok, kòm ou ka wè Play Store m ouvri la. Donk ou prale nan ba de rechèch la anlè a. W ap telechaje yon aplikasyon ki rele Netisave. Men li, li deja ekri. Mwen menm mwen te deja genyen l ki ekri Netisave. M ap telechaje l. Wè li? Men li anlè a. Wè li? Li anlè a la. W ap wè mwen menm, mwen te gentan genyen l ki telechaje deja. Sa vle di m te gentan telechaje l. Li deja sou telefòn mwen an. M pral ouvri l. Wè li? M ap ouvri l. Ok, kòm ou ka wè mwen menm, mwen te deja genyen l sou telefòn mwen la. Sèlman mwen pral montre w kòman ou menm lè w fin telechaje l, kòman ou kapab konfigire l. Ok, nou prale nan paramèt pou nou kapab konfigire l. Ok, lè w rive nan paramèt, donk, kote w wè autorisation d'accès aux notifications an, dèfwa li andwa pa siprime, li andwa pa koche, donk l ap afiche ba ou konsa. W ap wè l make Notisave, epi li seleksyone, wè li, li tou koche l, epi ou menm w ap di suivant. Ok, wè li la, se kòmsi li seleksyone, Notisave la seleksyone. Ok, n ap retounen. Wè li, ou prale la nan bloquer les notifications. W ap klike sou li. Wè li. Wè la, sa vle di mwen menm la, m genyen notifikasyon 4 aplikasyon ki seleksyone sou telefòn mwen. Konsa tou mwen, m ka deseleksyone yo. Konsa tou sa ka rive ou jwenn tout seleksyone ou menm. Wè li, ou ka jwenn tout aplikasyon ou genyen sou telefòn nan seleksyone. Lè sa ou kapab peze sèlman bouton anlè nèt lan pou deseleksyone yo. Epi ou lè sa ou pral chwazi egzakteman sa ou vle pou notifikasyon yo monte sou li. Ok. Lè w fin fè sa, lè w fin seleksyone kantite aplikasyon ou bezwen pou notifikasyon yo monte sou aplikasyon an, donk w ap retounen. Kounye a, nou prale. Kounye la, kisa m pral fè? Mwen pral, kòm w ap wè la, si w ap gade sou ekran an, donk, mwen genyen 2 WhatsApp sou telefòn mwen. Sa vle di m gen 2 nimewo sou telefòn mwen, m gen yon WhatsApp sou chak. Dakò? Donk, m pral montre w, mwen pral voye yon mesaj sou yonn, epi m pral efase l, epi pou m montre w kòman ke mwen menm, mwen pral wè mesaj la. Nou prale sou WhatsApp sa. Ok, nou prale sou telefòn sa. N ap ekri yon mesaj. Nou prale, se kòmsi nou ta pral ekri yon lòt moun yon mesaj. Wè li, m di bonjou. M voye l ale. Dakò? W ap wè la, mesaj la deja rive. Ok, n ap retounen. M pral montre w. N ap ouvri lòt WhatsApp la. Wè li, men mesaj la, se kòmsi se yon moun ki voye mesaj la pou mwen. Ok, mwen wè l la. Pa vre? M ap retounen nan premye WhatsApp la, m ap efase l. Se kòmsi se moun nan ki te voye mesaj la pou mwen, epi l tou efase l. Wè li, m di m efase l pou tout moun. Anba. Wè li la? Li efase. M pral montre w li nan lòt WhatsApp la ankò. Wè li? Yo di m moun ki te voye mesaj la pou mwen, mesaj la siprime. Enben, kounye a la nou prale nan Notisave pou nou wè kòman sa ye, kisa moun nan te ekri nou. Li efase l la. Nou prale nan Notisave. Ok, nou prale nan bwat mesaj. Prale nan notifikasyon. Notifikasyon, w ap wè de sen di bonjou. Si nou ale nan mesaj egzakteman, wè li, nou pral klike sou yo pou nou wè. Wè li. Men mesaj moun nan te voye a. Wè li. Mesaj la siprime. Wè li. Li menm ankò li tou avize w ke mesaj la siprime. Sa k fè w wè li make, wè li, men li, li di w bonjou. Sa vle di men moun ki te voye l bay nimewo sa a anba a. Nimewo anlè a ki te voye l bay nimewo anba a. Jan w t ap gade l la. Wè li, nimewo anlè a voye l bay nimewo anba a, men li siprime l. Dakò? Sa vle di mesaj la siprime, men lè m al gade nan Notisave, m wè kisa moun nan te ekri m li siprime a. Dakò? Donk, m swete ke ti videyo a te satisfè w, e m ap di w pa bliye like videyo a, pataje l avèk lòt zanmi pou plis moun, pou kapab ede nou, pou plis moun kapab wè l. Epi, abòne avèk chanèl YouTube nou an pou ede nou grandi. Abòne ansanm avèk paj Facebook nou, Instagram, Twitter, tout kote. Donk se Saint Louis Les. Ankò mèsi pou èd ou, difè ke mwen gentan asire m ke w ap abòne, w ap pataje, w ap kite yon kòmantè. Dakò, mèsi, bye bye, a la pwochèn. Se te Saint Louis Les.